Se yon bagay, yon sèl bagay m konnen. Anèl gen dwa pran pòz vakabon, ap pran pòz bandi l, men Anèl pa nan lagè deja. Mwen menm nèg lakay mwen, nèg Gandra ak Bera, ou konprann sa m di la, nèg Briza, nèg Jan Deni, nou menm nou fè lagè deja. Depi Anèl se Jan Deni, Bera li atake, Briza, Gandrak, se nan zòn sa yo l atake, lòt bò baraj li atake, misye tou mouri. Paske nou menm nou fè lagè deja, nou fè lagè avèk tout moun, nou fè lagè a men, n ap goumen a men, jiskaske nou vin antre nan manchèt. Lè nou sot nan manchèt, nou antre nan goumen avèk zam. Sa ta vle di ke nou konn sa t rele goumen an. Moun ki konn Anèl, di Anèl si se zòn sa yo li atake, li dead. Li dead. Ou wè nou gentan pran kinenpòt 5 nèg li la, nou dezame yo, nou dezame yo, ou konprann sa m vle di w la, nou tiye yo, misye pran bal, sa pa ko sifi. N ap ba Anèl yon leson. Leta pa t ka fè travay la, nou menm n ap fè travay la. Nou menm, nou menm nèg Jan Deni, nou pa play. Nou menm nèg Briza, nou pa play. Nou menm nèg Gandrak, nou pa play a vakabon. Vakabon reste vakabon. Nou menm lè nou t ap goumen, se nan jaden, se nan dlo nou konn goumen. Anèl chita Pòtoprens l ap fè cho, pran pòz bandi l, y ap ba l zam, y ap ba l kòb. Ou konn sa m te di w la, l ap fè bandi l. Li pa menm konn goumen, tchwe moun, tchwe moun inosan, ap vòlè bagay moun. Kounye a l ap pran pòz chimè l. Non. Nou menm bagay sa yo, sitèlman nou fò ladan yo, nou fò ladan yo, nou antrene anba dlo, nou goumen anba dlo. Monchè zanmi m Anèl, poze w tande zanmi m. Ou moute sou resif. Epi w ap pran, w ap pran bal yo. Ou te tande yo te di w katouch pran, kakout pran bal, se pa kakout k ap pran bal this time. Anèl pran bal. Nou menm nou pa play a pyès vagabon. Monchè, ou atake yon move pòs. E n ap fè w pase yon move moman. Se nou menm nèg Jan Deni, nèg Briza, nèg Bera ki voye mesaj sa a pou ou. Si w pa t tande mesaj, tande mesaj. E depi w antre lòt bò a, si gon grenn moun soti, sa ki soti a, nou tou kalifye l kòm yon chanpyon. Paske nou menm nou pa jwe a vagabon, a bandi. Nou pa pran bandi bò kote nou. Nou menm nou deja bandi deja, nou p ap mete bandi sou bandi. Enben wa zanmi m, poze w. E pa kakout k ap pran bal, se Anèl k ap pran bal. M kwè ke li lè li tan pou Leta atake, pou Leta atake misye, paske misye pa gen moun ansanm avè l nan moman, paske nou fin tchwe yo. Ok? Enben alright. Bay 2 sivil ki mouri de samdi a yè dimanch la, bon moun nan kominote an. Wi, se sa, jiska mentnan se 2 moun, men gen moun y ap chèche yo pa ka jwenn la, yo pa konn ki kote yo, si yo mouri oubyen si yo disparèt. Men nou menm nou aprann gen plizyè moun ki mouri nan ka Anèl la. Wi, yo sa, nou aprann sa tou, gen plizyè moun ki mouri. Men efektivman chèf gang nan pran katouch. Nou jwenn konbyen? Anviwon 3 katouch. Se sa n aprann. Donk kounye a kòman zòn nan ye? Donk èske yo retounen vin Anfen, zòn nan frèt wi, zòn nan frèt kote nou, zòn baraj ki frèt la, se zòn Bwa Lavil, zòn Bonjou, zòn Bonjou pa gen moun ankò non, mesye yo lage mache a wi, nèg yo rive nan mache a ap tire, ebyen tout moun pa mache a wi, nèg yo tire mache a, yo lage mache a, nèg yo antre la 2 la, y ap tire. Nèg mesye Anèl yo. Mesye Anèl yo, nèg yo fè anpil dega. Ou konprann? Men sepandan, solisyon Anèl la, i fòk nou fini avèk li. Fòk nou fini avèk bagay Anèl la. Paske nou te di sa, si Anèl atake nou, l ap jwenn. Tripotay lakay. Li soti isi, bagay ap sòti depi nan Waf, men Pòtoprens. Se direktè a menm ki rele l, ki di l men machin ap sòti. Sa vle di se ki gwo teren pou l fè wi mesye yo. Alo, alo, Alo. Se yon machin yo te voye ba li menm oubyen kontenè a oubyen? Bon, li pa di machin yo voye ba li non, li di se direktè a ki di kontenè ap sòti pou l gen kontwòl li paske destinasyon l se Latibonit. Men kòm nou di nou te fin ba l lese pase, apre sa donk n al pete bal antre nou, sa k pase? Men non, nou di w sa wi, apre nou fin ba l lese pase, se mouri l t ap mouri kò l pou l ale. Kounye a lè li rive. Nan peyi a. E yonn nan pwen ki la, ki sou tab la, e nou envite Lòlò rejwenn nou donk nan deba nou pral gen ansanm sou pwen sa a. Ayiti politik, quelle alternative pour l'après Jovenel Ou est-ce que le président Jovenel Moïse fera-t-il ou peut-il faire partie de la transition? Madam, mesye, pa bliye nan pwen sa a, nou pral ba ou enfòmasyon. Ou de la solution de la crise. Ah wi, paske genyen pratikman des noms ki sou tab la, genyen kanmenm des informations assez importantes pou konnen nan kad dosye sa. Lòlò, kòman nou ye? Nou byen, nou byen, n ap kenbe. Nou la, n ap swiv tou. Wè, epi kesyon w poze la, yon kesyon trè enteresan. Wè. Wè, moman rive pou altènativ la. Wè, men pa altènativ ki lan tèt politisyen yo, oubyen de twa grenn moun la ki bezwen regle pwòp zafè pa yo. Kòrèk. Wè, men yon altènativ a Leta menm. Kòrèk, kòrèk. W ap dakò avèk mwen, Lòlò, maten nou te debat li nan kòmansman emisyon Maten Deba. Gen anpil moun ki kwè ke sosyete ayisyèn nan li pouri dans son entier. E menm nou di nan Maten Deba e pa vre. Nan sosyete ayisyèn nan gen yon pati jisteman ki malsèn, e tout moun konnen ki moun ki konstitye pati sa a, men gen yon pati ki trè sèn. E jodi a èske l pa ta nan enterè n pou n ap pwize nan pati sèn nan pou n ta chèche ansanm dè solisyon pou peyi a? Li toujou la pou mwen. Trè byen. Wi, li toujou la, e li la nan kilti nou. Avanse sou mikwo a. Li la nan kilti nou, li la nan jan n ap viv, li toujou la. Se pa paske de twa grenn moun ap fè dezòd pou kesyon afè bagay pèsonèl yo ki fè ke l pa la. Li la. Men lefèt ke l la, se ke depi ke nou gen endepandans, e depi lamò menm Desalin, e depi aprè Bwaye, se koudeta sèlman ke n ap pran. Sa vle di ke nou gen yon Leta ki pa pou nou. Se yon Leta ke yo te fabrike deja e se li menm k ap kontinye. Se sa se li m rele pèpè a. Kòrèk. Leta pèpè. Pèpè a ap kontinye. Wè. Santralizasyon ekstrèm. Wè. Donk tout byen peyi a prale nan Pòtoprens. E nou wè vyolans ki vini pou moun kontwole richès sa a. Sa vle di kontwole Leta, kontwole politik la ann Ayiti. Gen de lòt moun ki pa parèt men ki ba yo lajan. Sa ki enpòtan pou mwen la, paske mwen m vin la tou se yon solisyon pou m pote. Ok, se yon solisyon pou pote la. Wi. Enben, m byen kontan, m byen kontan Lòlò. Donk, ann ale, ann ale rapidman la. Madam, mesye, madam, mesye, pa bliye ke nou nan emisyon Maten Deba. Nous sommes à l'heure justement des alternatives. Kisa k pase jodi a? Li klè ke tout moun klè sou kesyon an. Rien ne marche en Haïti. Jovenel Moïse tasitman pèdi pouvwa. Ou ka dakò ou pa dakò, Jovenel Moïse pèdi pouvwa tasitman. Men se li menm ki o kòmand. Ok, men sepandan, il est encore président de la République paske li poko demisyone. Ann ale Pierre Martin, si w gen yon rezèv sou sa, ann ale. Non, se mo Esaü itilize a. Il est aux commandes. Il est aux commandes. Bon, èske, il est le chef de l'État. Èske l ap dirije vrèman? Non, li ka chèf de Leta, li n'est pas aux commandes. Ok, paske pa gen gouvènman. Pa gen gouvènman. Lè w di l pa o kòmand, sa vle di kisa? Ok, ann eseye gade la. Kisa w wè? Tout ap detwi. Trè byen. Tout bagay detwi. Non, y a rien, y a rien. Il y a rien. Pa gen k ap dirije la pratikman. C'est lui qui a la commande, se li menm ki la, ki Alò, non, il est encore président. Non, il est encore président. Il est président. Wi. Pwoblèm nan ki genyen la. Lòlò, ann ale, ann ale. Pwoblèm ki genyen la, se ke ou ka gade yon lòt kote, epi lòt kote a li menm, l ap fè sa l vle. Kòrèk. Sa vle di ke, ok, jete, jete, jete Jovenel, ki sa m pral pase? M pral pase nan yon tranzisyon ankò. M wè videyo sa a deja. Se nan altènativ la nou ye maten an, Pè Martin. E w te patisipe ladan l. M wè videyo, yon videyo lòt jou ankò, tranzisyon an, yo tout te ladan l. Kòrèk. Nou tout, nou tout, nou asepte tranzisyon. Nou tout te asepte l. Kòrèk. Nou pran lan menm bagay la ankò. Nou wè fim sa deja. Nou wè fim Nou wè sinema sa deja. Sa vle di ke kounye a, se pa bagay konsa k pou fèt. Trè byen. Se kounye a la, eta jenero, sa vle di eta peyi a pou nou konnen, pou nou chanje konstitisyon. Nou prale, nou prale nan solisyon pa la. Desantralize peyi a. Pwopozisyon pa la, Lòlò. Peyi a pa ka rete konsa ankò. Alò, madam, mesye, pa bliye, nou klè sou kesyon an. Tasitman, Jovenel Moïse pèdi pouvwa. Tasitman. E depi w pran nan 6 jiyè 2018, tonbe nan 17 oktòb, tonbe nan 18 novanm, vin antre nan 7 fevriye 2019, jiska jodi a ki se 17 jen 2019, madam, mesye, tasitman Jovenel Moïse pèdi pouvwa. Il a perdu les commandes. Ok, li klè, il a perdu les commandes. Men sepandan, li klè, li di w ke li p ap demisyone, il ne démissionnera pas. Donc, de ce fait, il est encore le président de la République. Mentnan, ann ale. Enfòmasyon m ap ba nou maten an. Mwen toujou di nou fò n gade sa k pa pase nan peyi a. E mwen toujou di nou ke fò nou konnen egzakteman sa peyi a ye jodi a la. Jovenel Moïse est en fait supporté par une partie de l'international dont les Américains entre guillemets. Li klè ke jodi a nan mitan opozisyon an pa genyen anyen de konkrè an tèm dantant entre les différents secteurs de l'opposition, madame, monsieur. Donc, de ce fait, ou vin jwenn pa gen vrèman yon pwopozisyon ki fè inanimite nan mitan opozisyon an. Men sa ki enpòtan, se ke nou pa bezwen gon pwopozisyon ki fèt ant toulède, toulède ap goumen pou leta pèpè a. Vwala. Ok. Lan ki sa k pral sòti. Se nan yon revolisyon nou ye la, yon revolisyon espirityèl, men se yon revolisyon, fò n chanje sa ki la. Se pa rete lan menm bagay la tout tan, epi n ap refòme, fòme. Sa n pral fòme la ankò la? Konprann madam, mesye. Se yon kadav ki la. Donk pa gen okenn, pa gen inanimite ki fèt. Men se pou kadav y ap goumen la a wi. Non, se klè. Jisteman se pou kadav la, paske li tonbe deja. Pa gen inanimite ki fèt an tèm daltènativ klè nan mitan sektè opozisyon. Paske yo chak genyen yon papye, yon dokiman nan men yo. E nou te analize l deja nan emisyon Maten Deba. Nou te wè tout diferan pwopozisyon ke menm yo fè ansanm yo. Enben, gon dènye nouvèl nou poko konnen. Enben, men nouvèl la. Le secteur économique. Yo klè sou kesyon an, yo p ap kite bal la nan men politik la, Bernard Latortue. Le secteur économique pwopoze 2 non la sou tab la kòm premye minis. Bernard Cranes. Maryse Pennette. Men lòt batay ki gen ankò la. Èske kounye a sektè politik la pral kite sektè ekonomik lan, se yo menm ki enpoze dè solisyon aprè tout batay yo fè nan lari a, byenke lè w pral gade anndan opozisyon w ap jwenn finansman sektè ekonomik lan. Le secteur économique klè sou kesyon an, e la on peut se demander, Pierre Martin Latout, èske se yon pati politik ke yo ye? Sektè ekonomik lan vle ke se yo menm ki pou mennen bak la la aprè Jovenel Moïse. Y ap rekipere. Ban m soulinye, pandan w di. Gen 2 non la. Y ap rekipere bak la. Gen 2 non la. Gon bagay ki chape nan bouch ou, Louko. Ban m tou kenbe l. Ann ale, ann ale. Sektè ekonomik la pa janm, li plis yon pati politik. A men men ki, men jisteman. Ou mande èske se yon pati, wi. Men yo plis yon pati politik. Yo plis yon pati politik. Madam, mesye, le sektè ekonomik yo klè sou kesyon an. Si gen aprè Jovenel Moïse, se yo menm ki pou jere aprè Jovenel la. E pa bliye ke sektè ekonomik lan gen blan pa l dèyè l. Paske yo nan lajan, y ap brase lajan, e tout lajan y ap brase a, se lajan dè depite, dè senatè, madam, mesye, ki Ozetazini Damerik. C'est la mafia. Jodi a la. C'est la mafia. Ok? Mentnan, le sektè politik, yo mete sou tab la la, Eric Jean Baptiste. Fake news. Edmond Supplice Beauzile. Madam Mirlande Manigat. Lòbèy pete dènyèman la, nan otèl la. Epi, Wendelle Coq, jij a la Cour de cassation. Se enfòmasyon Maten Deba. Men mwen, ou konn sa k ta enterese m la? Maten Deba, madam, mesye. Kounye a, men, tande, men sa l ye la. Sektè politik la menm yo klè sou kesyon an. Se Wendelle Coq, bon minit la. Wendelle Coq, Eric Jean Baptiste, Madam Manigat, epi Edmond Supplice Beauzile. Se sa sektè a gen la. Pa bliye ke nou nan premye aspè analiz la, madam, mesye. Epi sektè ekonomik lan, yo gen Bernard Cranes avèk Maryse Pennette. Edmond Supplice Beauzile pete koken samdi a nan otèl nan kapital la. Sòti m la! Swit ak yon rankont ki fèt ant diferan sektè nan pati, alò franj nan pati politik yo, Edmond Supplice Beauzile deklare afè bay palmantè a pa ladan l. Ok, sa se dezyèm pati an nou pral gade ansanm. Mentnan se sa deba madam mesye. Ann ale lòlò nan premye pati deba. Èske sektè politik la pral kite se sektè ekonomik lan ki pran bagay la? Sa ki enpòtan la tou, premye bagay la tou, fòk vyolans lan sispann. Nou p ap asepte l ankò. Majorite silansyez la menm jan ou wè ke nou te di a p ap asepte l ankò. Donk, nou p ap asepte l ankò. Antant ke n ap chache a la. Si ke gon bagay ou bezwen fè, fè manifestasyon, fè tout bagay. Men afè kraze moun lan, sa vle di ke ou mete tout espri kriminèl sa yo nan lari a, yo pa bezwen konn nenpòt moun, voye wòch nenpòt kote, kraze bagay moun. Wè, men l ap abouti a yon gè sivil. Non, li pa ka abouti. Nou menm, l ap abouti si l kontinye konsa. Si l kontinye konsa. Si l kontinye konsa, l ap kontinye. Sa se youn. Sa se pati ki rete, se konsa pou l rezoud pwoblèm li, tou sa, epi ou konnen, nou pran yon pakèt manti, manti ou pa konnen, Twitter, tout bagay, Twitter, tout bagay ap ba w manti, tou sa. Epi kounye a, ou gen yon lòt sektè, kounye a, ki o pouvwa, k ap gade pou wè si y a kenbe menm bagay la tou. Sa vle di ke nou konnen ke leta sa a, se yon leta ki bay anpil privilèj. Anpil privilèj. E gen moun Alò, gen Assad Volcy sou li nan, Assad fòk se soufri? Moun yo goumen anpil pou privilèj sa a. Donk, moman an rive la a, se pa kiyès ki premye minis. Nou menm, sa nou vin di, majorite silansyez, paske si m sòti la, m pa sòti konsa. Non, men se klè, men se klè, se klè, se klè. Nou konnen nou. Epi ou konn ki bò ou vini tou, ou vin nan emisyon ki pi ekoute, nan lè sa a. Ebyen. A reprezantan lakou yo k la. Sa ki pou fèt la, se desantralize peyi a. Kòrèk. Li lè ke kòb la, menm jan m di w, antre nan Pòtoprens. Fòk li distribye. Fò l distribye. Kòrèk. E fòk richès la tou distribye tou. Gen moun ki pale sou sa, gen moun ki deja, ki gentan kalkile, anpil nan moun ekri sou sa, kijan pou desantralize yon peyi. Nou pa rive nan nivo ankò, nou pa rive kote pou n ap eseye ranje sa ankò. Sa pa ka ranje. Li pa ka ranje. Li pa ka ranje. E sa vle di ke sistèm nan rive nan tobout li. Li nan tobout li. Li pa kapab ankò. Sa vle di ke kounye a, fò fè, e m sot tande yon moun di sa la, ki ka bon, yon asanble, men se yon deba. Fò deba kòmanse nan tout peyi a. Kijan pou yo desantralize peyi a, kijan pou lajan ale, e kisa Leta ye pou nou, e kisa l ap vin pou nou. Paske nou bezwen yon bagay nèf. Tout jèn yo, ke pitit fi m nan, moun rele m lòt ti.